Senatè Carl Murat Cantave, ou se prezidan enstitisyon senatoryal la. E nou konnen ke yè mèkredi 11 septanm 2019 la te gen tibilans isi a nan kad seyans enonse deklarasyon politik jeneral premye minis nome a Fritz William Michel ki te fè ke seyans la pa t abouti, te gen anpil bagay ki kraze. Nou wè jodi a lajistis prezan nan kad konsta. Kisa sa vle di pou ou? Bon, sa vle di ke fòk lajistis fè travay li. Kan pa egzanp nou genyen de moun ki mobilize yo, ale fè pou yo vandalize de enstitisyon deta, e tankou pa egzanp le parlement, nou kwè ke li enpòtan pou ke lajistis teni okouran, komisè di gouvènman vini, jij de pè, nèspa, vini pou ke yo vèbalize sa k fèt yo, e s'il le faut, et faire ce qu'on appelle la mobilisation, une certaine mobilisation contre tous ceux-là qui sont impliqués. C'est-à-dire mettre l'action publique en mouvement contre tous ceux-là qui sont impliqués dans, en fait, ce vaste désordre, dans ce vaste gâchis. Wi, men nou konnen tou se de senatè ki te antre avèk patizan politik yo ki fè dezòd sa yo. Èske ou panse sa pral abouti kanmenm? Je n'ai pas à me demander si ça va aboutir. Moi-même, en tant que président du Sénat, j'ai mobilisé en fait la justice pour qu'elle vienne faire son travail. C'est à la justice de faire son travail, ce n'est pas à moi. A pye jwen, prezidan Carl Murat Cantave, nou, èske nou ka di ke pandan wikenn sa a nou ka fè seyans enonse deklarasyon politik jeneral premye minis nome a Fritz William Michel, paske nou konnen peyi a gen yon pwoblèm de gouvèneman lejitim, pèp ayisyen an ap soufri e anpil moun nan sosyete a estime ke yon gouvènman lejitim kapab ede yo fè fas a sitiyasyon sosyopolitik ak ekonomik la. J'avais programmé une rencontre avec les sénateurs aujourd'hui à 2 heures. Il y en a que très peu qui se sont présentés. Et actuellement, je suis en consultation avec ceux-là qui sont venus et nous sommes en train de poser le problème, nous sommes en train de décortiquer le problème et voir avec eux qu'est-ce que nous pouvons faire. Et ensuite, nous allons poursuivre les discussions au niveau du forum où se trouvent tous les sénateurs pour qu'on puisse dégager, n'est-ce pas, une entente autour de ce qu'il y a à faire. Lavwadlamerik remèsye w, Senatè Carl Murat Cantave. À moi de vous remercier. Senatè Antonio Cheramy, aprè evènman yè mèkredi 11 septanm 2019 la, nou wè aprèmidi a ou la, kòm prezidan Sena Carl Murat Cantave di ke li gen yon rankont avèk senatè yo. E se nan rankont sa ou vin patisipe? Bon, fò m di w, ou ka wè nou menm onivo opozisyon an nou la, byenke gen kèk manm ki poko rive. Men, lòt mesye yo te kòmanse vini, epi denkou nou wè yo kanpe, yo pa vin ankò, e reyinyon an repòte pou yon lòt, pou demen petèt, m pa konnen. E m panse nou menm, nou la pou n fè travay popilasyon an. N ap toujou ret kanpe la pou kèlkeswa lè prezidan envite nou nan yon reyinyon pou nou vini. Paske m panse menm lè gen difikilte, fò nou tante chita kanmenm pou nou sòti a yon bagay pou pèmèt ke nou avanse. Menm lè se pa nan vye dil, menm lè se pa nan plonje nan bagay ilegal, plonje nan bagay ki pa respekte sa lalwa di, nou pral antann nou. Men kanmenm, n a antann nou sou yon bagay k ap bon pou popilasyon an. E m panse sa k ap bon, se respekte sa konstitisyon an di, se respekte sa lalwa di. Si n ap pran yon premye minis, fòk li respekte tout prensip yo. E kilè tou ap gen yon seyans, paske nou menm nou sou fè deba. Nou te vini pou n fè deba. Bon, popilasyon an, e nou konnen se li menm ki mete tout moun la. Li vini, li vin fè deba pa l. E m panse nan deba pa l la, tout moun pran nòt. Sa vle di ou pare pou nou chita pale avèk prezidan Sena Carl Murat Cantave pou wè si n ta jwenn yon antant pou fasilite fonksyònman Sena a? Efektivman, pou fasilite non sèlman rezoud pwoblèm entèn yo, pou n gon chita, paske gen anpil pwoblèm, epi prepare yon meni pou ki anndan l gen diferan pwoblèm tankou pwoblèm salè lan, e nou konnen nou pral rantre nan mwa oktòb, ajisteman salè moun yo fòk li fèt, pwoblèm sibvansyon an ki gen kòb ki debloke men li pa rive jwenn moun yo, mete l nan deba, mete l nan meni an, pwoblèm masak yo, Petro Caribe a, dosye a rete la pou nou konn kisa n ap fè avè l, sa vle di nou gen yon ansanm de bagay fòk nou rezoud yo, e m panse se nan sans sa li t ap enpòtan pou majorite a pa jis mete l disponib sèlman pou l vin fè seyans pou premye minis, men l mete l disponib pou lòt seyans sa yo tou, paske tout moun wè. Lè se premye minis yo bezwen pase, tout nèg chita la jiska minui. Men gen anpil lòt pwen ki enpòtan pou nou fè pou popilasyon an, e m panse se sa y ap tann de nou. Fòk mesye yo mete yo disponib pou nou kapab travay. Senatè Antonio Cheramy, avan nou fèmen entèvyou a, prezidan Sena Calmyra Cantave sot envite lajistis vin fè konsta pa rapò a sa k pase yè, e l pa sekrè gen anpil vit nan batiman ki loje Sena ayisyen an ki kraze, gen tribin kote premye minis la ta pral pale a tou ki kraze. Donk ki enpresyon w sou sa? Gen kòb ki kraze tou. Gen ti kòb ki kraze tou. Fò jij de pè ta tou fè konsta ti kòb ki kraze yo tou. Sa wè. Sa vle di tout kòb sa yo fò nou ta fè yon grenn konsta. Pa ka gen 2 konsta non. Nou pa ka konstate sa pèp la kraze epi sa lòt gwo zotobre kraze pa konstate non. Lavwadlamerik ap remèsye w. Nou remèsye Lavwadlamerik. Se youn nan manm Challenger Popilè a, Reginald Dumé, ak pwofesè inivèsite Suprême Edouard ki fè konnen yo retire chapo pou salye konpòtman senatè opozisyon yo ak kouraj militan politik yo ki te foule lakou palman ak sal seyans Sena. Lòske yon peyi ou gen yon leta ki se yon hors la loi, yon leta ki se yon leta kowonpi, se yon leta ki hors sa yo rele lalwa, se nòmal pou pèp la fè dezobeyisans sivil kòm yon devwa pou l kenbe l kòm boukliye pou l avanse. Mwen menm sèl moun mwen te kapab bat yon gwo bwavo pou li, ki retire non sèlman kostim senatè a, li mete kostim militan sou li pou l kapab defann popilasyon ayisyèn nan, pou l kapab di moun p ap travèse l la, li rele Antonio Cher-Ami. Mwen love nèg la, m aksepte l konsa. Misye montre ke li se yon homme de dignité, li se yon homme de caractère. Sans oublier Beauplan, sans oublier Nenel Cassy, Lambert ki se yon animal politik ki montre ke li p ap peri a nenpòt ki vagabon nan nenpòt ki salte. Li Youri Latortue ki se homme dosye. Sa di ke gen dèzòm toujou nan peyi a, gen moun toujou nan peyi a. Sou bò pa yon òm de lwa Dominique Nathanaël ki voye jete byen lwen demach senatè opozisyon yo. Toutfwa, li te swete swiv seyans ratifikasyon premye minis nome a, Fritz William Michel. Bon, je ne suis pas pour PM non en soi. Men nan fason sa la, menm ke ou kraze seyans lan, ou menm ke PM monte, petèt li te ka fè yon bagay, ke m pa pral di pral fè yon bagay jiska a 20 pousan, men a 15 pousan petèt, paske nou nan yon kriz ki pral, ki pral, ki pral, k ap, k ap, k ap, k ap, k ap pwojte la. Pèmèt aske PM lan, menm ke petèt ou ka panse ke li pa fè bagay, li pral fè, petèt ou ka di li pa fè bagay ni bon ni move, men itilize, kite l, kite l pou l, pou l avanse. Dayè nou te itilize plizyè estrateji. Estrateji nou itilize antanke, sètadi lèzopozisyon, ceux qui sont des opposants, estrateji itilize, yo pa, yo pa ranvèse le pouvwa. Men pouki, si w ap toujou kontinye, peyi a pral rive nan yon sitiyasyon l ap mouri. Se retounen nan tab la, sètadi pran, itilize le dyalòg, malerezman èske e ceux qui sont dans le gouvernement, est-ce qu'ils sont capables d'utiliser le dialogue? Men, fason sa mwen menm, kategorikman, m pa asepte l. Pwofesè inivèsite a, Edouard Suprême ki kritike konpòtman prezidan Sena a Calmura Cantave pa rapò ak ansanm deriv yo repwoche l, swete gen yon chanjman nan konstitisyon peyi a. Prezidan Asanble Nasyonal la ou prezidan Sena a ta dwe yon eleman net nan mitan ansanm lan. Vwala ke li menm, li se pati prenant de sa k ap, de sa k fèt la. Moun ki pral fè konstitisyon an dwe kòmanse pa elimine bagay yo rele premye minis lan. Swa ke gen yon prezidan ak yon vis prezidan, yo vote tou lè 2. Epi pou peyi a kapab demare, paske plis defisi ke peyi a pèd, se nan premye minis avèk paleman sa a ki toujou gen vòt pou vann pou premye minis. Masiado Vimy Pòtoprens pou Lavwadlamerik. Manifestasyon, zak vyolans, zak brigandaj, arestasyon, vyolasyon ansent palman, denonsyasyon, akizasyon, make jounen 11 septanm 2019 la, nan moman Gran Kò a t ap pare pou l resevwa premye minis nome a, Fritz William Michel ak tout kabinè ministeryèl li. Prezidan Sena Carl Murat Cantave te espere yon anbyans apwopriye pou dewoulman seyans sa a nan yon lòt sal ki pi piti e ki amenaje pou sikonstans la. Nou espere ke jodi a n ap jwenn serenite, nécessaire, le calme nécessaire, la tranquillité nécessaire pour organiser la séance de ratification du PM nommé Fritz William Michel. Men byen bonè sitiyasyon ta pral kòmanse gate avèk yon pakèt militan ki te reyini deyò e nan lakou palman an, avèk altèkasyon ant senatè, manifestan ak lapolis, e menm gen yon machin CIMO ki boule, san bliye arestasyon ki fèt. Nou menm imedyatman fè DG lapolis la konnen e popilasyon ki la jodi a li gen dwa asiste a seyans la. Donk nou wè sitiyasyon te konplike deyò palman an. Anndan palman an, se te la pagay. Yon gwoup militan antre nan sal seyans Sena a e se sa ou bliye ou pa fè nan palman. Prensipal ensidan yo rive nan moman premye minis nonmen a, Fritz William Michel ak tout kabinè ministeryèl li a te sou plas nan salon diplomatik la. Senatè Nò a, Dieudonne Numa Etienne, ki pwòch pouvwa a, denonse zak vyolans sa yo. Men mwen kwè ke deba a li dwe fèt de manière contradictoire bien sûr, men il faut que vyolans pa ladan l, paske vyolans pa kapab yon zouti politik, se tou senpleman sa m di. Fòk nou di senatè Luma Etienne twouve l nan lis senatè opozisyon an ki di ki ta pran kòb pou vote an favè mesye Fritz William Michel. Sorel Jacinthe. Mesye Cantave, le prezidan, le prezidan du Sénat ki te vin lakay mwen ki te ofri m lajan. Premye minis lan ki te al kay Gelin avèk 500 mil goud, 1000 dola ameriken lan men l. Li te bay Ketler 100 mil yè li refize l, maten an l pran l. Li bay Jakito ki pa t la l kenbe l li ba li l maten an 100 mil dola ameriken. Li bay Gelin 100 mil dola ameriken. Dieudonne siyen pou 100 mil dola ameriken. Nan telefòn sou Lavwadlamerik, senatè Nò a demanti akizasyon kòmkwa li ta resevwa kòb pou l vote an favè premye minis nome a. E se avèk anpil sipefaksyon ke mwen te aprann nouvèl sa a yè swa. E men m ta renmen ke popilasyon an plase tèt yo pou yo tande, konprann sa k ap pase a, paske li rele matrakaj politik. E m panse ke kòlèg la se konpasyon l gen k fè li di sèlman 100 mil dola, men l ta ka di plis, piske se li k ap mete montan. Nan reyinyon GPRD te genyen, nou te 4, tout batay la se te yon batay pou ke nou kapab inifòm anndan vòt nou. Il n'a jamais été question d'argent. Seyans ratifikasyon premye minis nome a Fritz William Michel ranvwaye, sa ki vin konplike pi plis kriz politik peyi a ap travèse, pandan ke Jean Michel Lapin kontinye ap likide lèzafè kourant.